Sony Téléphone Production Bèl Imaj ap prezante w yon bèl feyton. Kouri vin gade feyton sa sou chanèl nou an. San pran tan, n ap montre w kòman pou abòne avèk chanèl la. Atis Maxony kè kontan. Ou wè kòman pou abòne? Lè w fin abòne, rete la. Rete la, se la w pral swiv bèl feyton sa. Frè m Dandi. Frè m Dandi, se la w pral jwenn anpil bagay k ap gen pou tout moun. Ou gen pou devwa pou gade feyton sa. Lè w fin gade l, pataje l. Kite yon ti kòmantè pou di nou kòman l rive sou ou. Ede nou pataje l pou plis moun wè l. Mèsi. Pito gen tout kaka ou pa gen kaka seyisman. Kaka seyisman, mwen mande Bondye padon. Mwen, afè bandi sa papa m kanpe ladan. Sispann mwen la wi, m gen dòmi. Oh, djòl mwen papa m pa ka pale. Eh, Kris m nan m nan yon bagay la wi. Kiyès sa? Ou pa konn kiyès non, eh, parèt. Ki moun sa? Ou pa konn kiyès w ap parèt. Non, ki moun ou ye? Ki moun sa? Ke m fè? Ou gentan benyen m la, ou chanje m. Mèsi anpil. Ou wè tout tan dat m vini la, ou wè tout sa ou fè pou mwen la, m poko janm ka wè kè kontan. Kè kontan la, kè kontan ap vini, talè kè kontan ap vini. M pa konnen si gang yo pap kwaze ansanm avè m nan lari a, m pa konn si pap gen pwoblèm, mezanmi. Kè kontan pap gen. Sa pou m fè? Menm tèt mwen lou. Tèt mwen chaje avèk bagay sa. Pa panse, pa panse sista, kè kontan ap vini talè. Ooh Jezi, nan bon sa m fè Jezi, kisa m fè? Kisa m fè pou m ap peye? Mezanmi. Kè kontan ap vini cheri. Ou wè m gentan pran yon ben m mete lòt rad sou ou. Menm manje, menm manje gang lan pa ban mwen non. Menm manje l pa ban mwen non. Li pran m li mete m anndan yon bout tou. Fè pye m fè m mal, pye m manke kase wi. Menm manje l pa ban mwen non. Sa m fè m okipe m. Kè kontan ap vini cheri. Mezanmi sou mwen twò kapon, epi tèlman w kapon ki fè tout bagay sa yo rive m, m twò kapon, m twò kapon. Si w konn sakrifis m sot fè la pou m mete w deyò la ap di m twò kapon. Kapon sa li pran m lage m nan men gang li. M lage w nan men gang li. Ou kapon twò kè kontan. E pa de sakrifis m sot fè la non. Se Bondye ki sot pale avè m la wi. Kote Bondye sot pale ansanm avè m? Si w ban w pye bwa m chita ou pale avè m la ou di m ou lakay la wi. Se antrene m antrene wi. E ti fi sa. Zanmi m. E li menm ki vin ansanm avè m pou monte la ansanm avè m wi. Ou gentan gen zanmi? M te ka mache. Ou te ka mache? M te ka mache. Sou a kote Jerry pran m li mete m. Grangou on te pran te lage. O, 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 An Jerry mete w nan tou? O, se fò, men se sesi, te ka sesi, te ka sela. Ou pran m ou lage m nan mi, o, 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 m al pran bwa. Men e sa w vle di wi. Ebyen, lè m kouri a, se antrene m al antrene wi. Se yon fò m al chèche wi. Ou pa tounen konsa avè m. Ebyen, lè m tounen m pa jwenn lòt bò a, se yon fò m al chèche wi. Ou pa m gentan mete m an Sipèmèn? An Sipèmèn gentan mete m? Gade, kote konn ta fout je, gade ta fout. Sa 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 la. Lè m ale lòt bò a la, e moun m t ap manje wi. Mwen son moun ou te la, ou rete ou kalm ou pase. Oh. M pa moun bèt m ye. Fè gwo vwa pou granmesi an, ou pa ka fè. Enben, mwen jan m gen gwo vwa, e konsa m gwo nèg wi. Si w wè kòman Jerry pran m, li foure m anndan yon tou, li chanje rad sou mwen sèlman. Jerry foure w anndan yon tou? Anndan yon tou, epi l mare men m, li mare bouch mwen wi. Se gra, se yon ti patnè k ap pase m pa konn sa l ye pou ou. Kounye a la, pandan m ap rele nan tou a epi l parèt li wè m. Epi m kote li mete m deyò wi. Sa ki la? Epi pou m fini la wi. Gwo sò Jerry foure w nan tou? Oh je kounya li pa fè w anyen non. Epa ou te lagel poul te fèm ou pa bezwen konnen sal fè. Li pa renmen w? Ou pa bezwen konnen. M gentan mare poum gen. Ebyen fòm gade wi enben banm te. Sa rete l kamon pase. Banm testo pou m wè si li pa fè w anyen non. Enben banm testo pou m wè non. Ou toujou an nan pou teste m nan li pran m li lage m nan men. Yo kidnape w fòm testo wi. Epa ou te bay mwen non epa ou te bay mwen. Mwen ki te bay ou. Epi wap te bay mwen. Mwen konsa m goumen. Lè m move m ap goumen. Se konsa m ye wi. Mwen son bagay li ta pral fè wi. Oh lap vin parèt. Lap vin parèt oh li. E vre gen pi ankò. Ou pral goumen ou pa antre nan van. On moman l wè kolin li gentan re. Non mwen lè m wè koulin nan m pa kouri non. M fon m fon retire kò m. Antouka mèsi Bondye m jwenn on bon pwochen sove m m pa gentan mouri. Men m pap janm fè w konfyans ankò. A wè di ou pral goumen pou mwen, ou pral sesi, ou pral sela. Ou vini la w konn kòman ou vini? Ou rete, ou pran pòz, Se Bondye ki delivre w wi. Ou son frè Dandi ou ye pou mwen, poutan ou ka frè Dandi m ye? Ou kapon pase. Si m pa t frè Dandi ou t ap ka vini la? Se Bondye ki delivre w wi. Ou kapon. Gade, bagay la pale avè m. M pwosede. Lespri a di m, gade pitit mwen! Ale lakay la! W ap wè sòl la, m ap pwoteje w, m ap pwoteje w. Fò n ale pou n al di mèt la mèsi wi. Ou tou fèzè konsa. Oh, fèzè m fè. M te gentan di Bondye mèsi deja paske Bondye. E Bondye ki delivre w la wi. Sa fò m di w. Met ajenou pou nou wè Bondye a. E ou k pou di m pou m met. Met ajenou pou nou wè Bondye. E se ou k pou di m pou m met ajenou pou m priye Bondye. Oh! Bondye ap kale w wi Kris. Si w ranse, si w ranse Bondye ka fè w pa ka kaka wi. Eskize m, eskize, fon ti soti m fon pou m fon pou m. Bondye ka fè w pa ka kaka wi. M fon repoze, m pral dòmi la, m pral fon dòmi. Men pye m rete se kase yo t ap kase m. Soti sou mwen. Se pa ou k te bay mwen. Mwen k te bay ou. Se pa ou k te bay mwen. Pou m te kite l tchwe m. Enben, konbyen kòk ki nan bòl la? M met tout deyò anndan man. Enben, li te di l ap fout ou kòk, m panse li fout ou kòk Sendomeng a kòk peyi wi. Ale m pral fon kouche la pa vin fè m bri nan tèt mwen la non. Ou al kouche? Wi. E tifi sa kote ou te gentan jwenn li la? M pa ou pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen? Non. Ale soti deyò pou m al repoze m. E pa lakay mwen m ye m ale a. Lè fini m wè m swe la m genlè gen kaka wi. Swe m genlè gen kaka k kenbe m la. Paske jan m wè m swe la gen yon kaka 2020 wi k nan mouda m la. Fò m fon jan m al retire kaka sa wi. Sezisman, gad yon sezisman. Si m pa kite bagay dan di m sa, tonnè kraze m. Oh, gad yon gang. Oh! Konsa ganstè a move. Oh! Se Bondye fè m te gentan fè kay konbyen. Tonnè kraze m gentan fout plen la tou wi. Ban m al kaka. No, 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 no. Se pou sa pete sezisman, kaka sezisman rèd. Se pou sa kaka sezisman rèd, ou ka wè sa rache mouda m. Oh senyè. Sezisman fè m swe. Oh, ala kaka rèd mesye. Oh, tonnè de Dye. Pito gen tout kaka ou pa gen kaka seyisman. Kaka seyisman. Oh, mwen mande Bondye padon. Mwen, afè bandi sa papa m kanpe ladan. Sispann mwen la wi m gen dòmi. Oh, djòl mwen papa m pa ka pale. Eh, Kris m nan non, m nan yon bagay la wi. Kiyès sa? Kiyès? Kiyès? Rasta. Ah, Rasta? Ah, ok. M konn son lòt moun. Non mwen Rasta. Antre non. Oh! M tande nou gen pwoblèm fò parèt la. Monchè, e pa ti pwoblèm non. Chita non. Avanse isi. E pa ti pwoblèm nou gen non. Sè m nan la, gang te pran l la, y arete l. Sa w fè ou menm? Oh! M ale an Van Damme. An Mike, an Jet Li, Taekwondo. M rale yon chinwa sou gang yo. M pran l. Ki jan w rale chinwa? Oh! Ou konnen m te fè yon de twa zan lòt bò. Donk lè m te nan vant manman m, m te gentan aprann karate. M fè taekwondo sou yo, m pran l. Si m pa t pran l la, li t ap mouri. Ou pran kanmenm? Oh, m delivre. Kote li? L ap dòmi. E vre? Gang sa k pi rèd yo, gang yo ta pral fouti kòk wi. Sa k rele kòk la menm? Hein, kòk batay. Li t ap ba w kòk. Oh, m t ap pran kòk yo tou. M t ap pran kòk yo tou, m t ap bat kòk yo. Si m pa ale kay Kondo Vandam. Mwen, e danje m. Ki yo t ap fè pran la? Hein? Ki yo t ap fè pran? Yo te kidnape l. Epi, mwen. Nou t ap mache nan nwit? Non, pandan ansanm. Apre sa yo kidnape l. Mwen m kite al avè l. Bon, w al avè l epi yo kidnape l, yo pa kidnape w. Non, mwen ou konnen, se ranfò m ye. M kite yo pran l, mwen m dèyè, m al antrene, lè m tounen kounye a, m pran l. Konn baz nèg yo. Tè kontan m pap dòmi non. Hein? Ou genlè panse m ap dòmi. Ou pap dòmi? Bonswa wi rasta. Bonswa. Yo kale? Pa vin mal non. Bon kè kontan pou m la pou wap fè fèzè anndan konsa. Hein? Apa kè kontan ap fè m siy? Non, on bagay m wè nan je w wi. Kè kontan. Hein? Ou k sot mete m deyò la pa vre? Kibò? E pa sa m tande w ap di rasta la? Wi, li di m se ou menm ki mete w deyò. Bon, kè kontan genlè w panse m ap dòmi non, kè kontan panse m ap dòmi tout lè m kouche la w ap fè fèzè la w konnen m ap dòmi. Ou pa nan rèv? Men kaka. Oh! M sezi. A men kòman bagay la te pase? Mwen fi on jèn gason k ap koze ansanm avè m. Kriz. Kounye a la pase m ap pase, pandan m ap pase. Pandan m ap pale. Kounye a la pandan m ap pase, kite m pale koze a. An, ou mèt pale wi. Mèsi. Kounye a la pandan m ap pase, li rele m, li vin koze ansanm avè m. Epi menm kote a, pandan l ap koze ansanm avè m, m di, kòman jèn gason yo nan zòn sa ye konsa depi yo wè yon jèn fi, fò yo rele l nan koze ansanm avè l. Epi li di m deplase. Kounye a la m di non m p ap Kiyès ki di deplase a? Ay, jèn gason k ap koze ansanm avè m nan, Jerry. Epi m di konsa m p ap deplase, kòman fè wout la pa sèl pou li pou l ap di m deplase. Epi menm kote an, pandan m di l sa, li di l ap retounen aprè 5. Kounye a, depi m pa deplase, m ap wè sa l ap fè pou mwen. Menm kote a pandan l di sa, Kriz. Kite m pale lè kontan. Ann kite m pale, nou te esplike m Non, ou konnen l fèb, li sot nan zen, li pa ka pale, li fèb. Epi, gwo kapo k ap pale la. Wi, gwo nèg m ye wi. Gwo nèg wi. Mwen e Vandam limite wi. Kounye a rasta mon fi. Epi mwen m konnen m gen kè kontan dèyè m. Wi, ou mèt ouvè kò w, ou gen kè kontan dèyè w, ouvè kò w, gwo nèg. Wi. Pandan m al dèyè kè kontan. Ou pa konnen kè kontan kite m nan men bandi yon sèl poutèt yon koli nèg ki wè nèg la rale sou li. Wi. Kè kontan di m se li menm k al retire w. Wi, mwen m al do 9 kilimèt. Gade, ras, m vin a 9 kilimèt la. Bon ki bagay? Li kite m nan men nèg la, li ale wi. Li di m ou mèt pran l, ou mèt pran l, ou mèt fè sa w vle ansanm avè l. Poutèt kolin nan l wè se Non, ou pa ka, ou pa ka gen sè w. E pa 9 kilimèt m pral fè. Kounya la, ou pa konnen nèg sa pran m kidnape m, mete m anndan yon tou. Kounya la pandan m anndan tou sa m pa konn, m pa wè moun pou m rele. M rele la, pye m ap fè m mal, m ap rele. M pa t la. Se pou mwen m jwenn ansanm avèk yon moun k ap pase ki tande m ap rele li pran m. Li mete m deyò, kounye a la pou m ka vin la epi m jwenn yon ti zanmi m te gen, li kondi m pou m vin mete m la. Lè lè kè kontan kite m nan men gangstè a, li kite m. Mwen fout gangstè a yon so wi. Ki bò ou te ba l so a? Nan rèv ou te ba l so a? Gade, m fout gangstè yon so sou mouda l pete wi. E pa vre. Hein? Si w te ba l so a, li te dwe wè. Kè kontan se yon gwo kapon wi li ye. Non, lè m ba l so a dèyè l m ba l so a. Bon, li nan men moun, li te nan men moun yo. Ou wè ki men kapon an? Non. Kapon k ap fè zèl, fè zèl ap fè la. Mwen lè m ap bat moun, se nan rèv m fout ou, m bat ou. Non, ou pa ka, enben yo pran l vivan, fò batay vivan. Non, gen de zèl ou pral fè, ou pa ka fè l je klè. Si yo fout yon katouch ou mouri je klè, ou mouri nèt. Si w koute bouch li, w ap wè se yon bon, yon moun serye k ap pale. Lè yo fout moun yon katouch nan rèv la. Si yo fout yon katouch nan rèv, ou ka leve. Ou ka viv, men si yo fout li nan je klè, ou mouri nèt wi. Epi mwen se tande m tande sa m te pase la pou m te konnen epi pou m te. Non, m delivre l, gras a Dye m delivre l. M retire l anba yo. Ay m konn nèg yo. Hein? M konn nèg yo. Mwen se ganstè wi. M konn nèg yo. Mwen m konn 9 milimèt la. Nèg yo patnè pa m yo ye. Sa w di la? Patnè pa m yo ye. Nèg yo wi? Wi. M byen avè yo. Enben yo pran. Yo pran. Wi. Hein? Si w nan relijyon lekòl la, pito w. Non, m pa ladan, m byen avè yo, m konnen, m konnen mouvman y ap fè a, m pa te, m pa t nan baz yo, m pa nan baz yo. Ou rekonèt yo? M rekonèt yo, tankou non byen. Hey! M pa t fè anyen non. Wè, m pa gen anyen avè yo. Tankou m pa lan sa y ap fè yo. M pa lan sa y ap fè yo. Senp, m rete alèz avè yo, nou gon salitasyon. Tankou nèg sa e move yo ye wi. Mwen si m pat mete m gwo piti. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen ap pale konsa. Hein? M pa avè yo, sa y ap fè a m pa dakò avè yo. Wi, mwen alèz avè yo. Nou zanmi. Tankou zanmi an, m pa danse kole avè yo. E Bondye k fè m pat mete m gwo nèg. Non, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa. Mwen menm se delivre m ta pral delivre. E vre? Wi. E m pat ka fè anyen non. Non, mwen menm se pase m ta pase pran w pou n al dèyè dam nan. Ou t ap pase pran m? Wi. Ou t ap devan m, m t ap dèyè? Wi, m pa gen pwoblèm, paske depi nèg yo wè se mwen k ap vini, yo t ap poze yo. Ah, ok. Men m pa t ka fè anyen. Tout sa m ap di w la, fè se m ap fè. Non, m pa di sa. M pa di sa, mwen m te vini pou m te ede, non. Ah, nèg sa yo, si yo te pran m, menm mwen t ap fè kòk mwen. Non. M pran nouvèl la epi m vin chèche non. M te vin chèche. Kenenpòt moun m te jwenn la, m t ap fè mennen m ale. Depi m te konnen dam nan pa t vini, m t ap al dèyè l. Gras Bondye nou delivre. Men si se pou mwen, m pa ta ka fè anyen. Non. Tout pwòwòm ap ouvè kòn nan. Oh, mwen te di sa, kilè m te di la, wa pa t la vle. Non. Mwen menm, mwen di w padon, mwen te di w move a. Oh Senyè Jezi, mwen te di w move a. Non, non, w pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Bon, ki tande la? W pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Mwen se delivrans m te vin ba nou. M pa t vini pou bagay sa yo. E m pa fè pati bagay sa yo. Ras, depi m piti m ka pran wi. M pa fè pati bagay sa yo. W pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou di konsa, ou pral panse m nan menm ka nèg yo, ou pa ka ban m verite. Paske mwen m pa fè menm ka nèg yo. Mwen ras depi m piti m ka pran. Mwen se travay m travay mwen menm. E vre? Wi, m pa fè pati sa. Ou travay ou fè kòb? M travay m fè kòb. Men se pa moun kidnape m fè kòb. Ou mèt travay, travay. Kontinye travay tande ras. Rasta m ap fè w repoze m. Anben pa gen pwoblèm non madanm. Hein, ras, m kòmanse cho, chalè moute m. Chalè moute w. Mwen pa gen pwoblèm pou sa. Genlè se paske m di m zanmi nèg yo ki fè yo panse se pwoblèm. Non, mwen pou sa m ye menm chalè toujou moute m. Non, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Mwen menm nèg yo pa ta ka fè sa. Depi kèlkeswa, menm si se nan telefòn m te rele nèg yo, m te di nèg yo lage dam nan, m t ap lage l. Ah, enben ou menm, m kontan pou vizit la wi. Ok. Hein, pa gen pwoblèm non. N ap wè yon pwochèn fwa. Tou vizite nou. Anben pa gen pwoblèm non. Hein? Anben dakò. Pa gen pwoblèm. Kri! Kri! Fè pòt la, fè pòt la. Fè pòt la. Atche, e pa nou pran gang konsa. Gade, lè w fin gen gangstè sa yo. Lè w fin gen gangstè sa yo. Jan w fèzè, jan w fèzè ou te kòmanse ap. Mwen te fout di w m te bandi. M byen. Mwen te di w m te bandi. Jan w fèzè apa w te kòmanse ap rablabla ba li. Oh Kris, kounye a ou sot ap al fè m mouri. W ap konn jòj. Mò lanmò. W ap konn jòj sou moun. Ou te kòmanse ap rablabla pou li. Sa k fèt la, Jovenel desann bagay yo m poko menm bwè twalèt non. Depès w la. Oh. Ou ka fè moun pa t bwè twalèt nan lèt yo desann yo. Oh Senyè Jezi. Ou wè si m pa kouvèti djòl mwen, m ap mouri mò lanmò. Oh Senyè papa. Pa vini ankò tande ras. Bliye kay sa tande. An menm ganstè yo. Kris m al benyen tande. M al benyen. Si w tande pòt la fèmen, ou bagay pa rele non. W ap kite sou m. Ou tande? M pa la. Kiyès sa? Ki? M pa konn kiyès non men parèt. Ki moun sa? M pa konn kiyès wap parèt. Non, ki moun ou ye? Ki moun sa? Fè kè kontan pa la. Ki moun ou ye silvouplè? Kiyès li ye? Maksoni. M pa sonje m te sonje non sa. Ki Maksoni? Ti pa, e pa ti dam nan? Wi. Ti patnè ki te sot nan twou a. Ah ok. Antre non, pòt la ouvri ou mèt pouse. Oh. Mwen pase ou. Sa e pòpè la? Oh, mwen rasta k sot vini la talè a la. On pakèt pwoblèm la, m pè wi, m panse se. Ou konnen, pwoblèm. Bon, ou gen rezon pè a wi. Ou ka chita. Mèsi. E kòman ou ye? M pa byen non. M te gon zanmi m ki te jwenn avè m aprè w te fin kite m nan. Epi li te vin avè m l al benyen m, li met rad sou mwen, kounye a m kouche la, gon rasta k sot vini la talè a. Li, m te wè frè m nan, li t ap pale ansanm avè l, di l rekonèt moun ki te nan la. Bon rasta w di wi. Kòman fòm vizaj li fè? Li pa twò wo epi li pa twò kout tou epi li dje. Èske l nwa? Non. Di Bondye mèsi. M kwaze yon rasta lò m fin depoze w m di w menm lakou la fin fè wout la. M annik kanpe m ap pale konsa. Epi yon rasta yon kouto mare tèt djed ap kouri dèyè w l ap chèche w wi. E lè zòn nan m pral kite m pa konn sa m fè pou kout bagay sa ap rive. Menm mwen m pa konnen kay la, se mande m mande anpil moun la anvan m resi konn kote w rete la pou m vin di w sa pou w pa pran lari a wi. Ou an danje la wi. E lè m pral, m pral, m pral. Pale ansanm avèk kè kontan wi. M ap sòti nan zòn sa. Zòn sa pa t gate konsa non, m pa konn sa k vin pase non. M di w rasta mande m oh, gon ti dam la ki pase a yon rad nwa sou li, li genlè e sove l sove. Pou m di l ki kote l pase. M sote, m pran tranble. Kouto nèg la nan men m. Sa k pi rèd nan istwa a, li di konsa, m gen 2 chwa. Swa li frennen m a kouto a, oubyen pou m ede l chèche w. Malgre m di m gen yon moun ki malad, m pral dè medikaman. Ee, rasta pa tande l pa wè. Li di m, m ap degaje m pou m ede l chèche. Ebyen, si w wè sa, genlè menm kò moun yo, menm zanmi Jerry yo tou. Daprè sa m tande nan istwa, Jerry, m te rekonèt Jerry, m te konn pale a Jerry, m te konn bay konsèy. M te konn di l bagay sa yo, l pa tante nan yo. Genlè se yo dè k te sou kou a. Genlè lapolis arete Jerry. Li menm genlè se li ki te voye Jerry fè kou a. Kounye a arete Jerry, kounye a genlè ta pral deyò pou yo mande yon sòm lajan pou yo fè kòb avè w. Kounye a l pa jwenn yo la, l anraje deyò a la. Men kote m t ap jwenn lajan, kote m t ap jwenn kòb sa? Gen lè m mouri m t ap mouri. Kounye a la se di m vin di w, si w pa bezwen, pa pran lari a. Non, m p ap sòti non. Priye Bondye, menm ka w pou nèg sa pa konnen. Ou mele wi. M p ap sòti, dayè m gen telefòn mwen la. Jan m wè nèg sa chimè la. M di w se pete m pete kouri m pran pòz m ap ranje bagay epi m epi m pou! M pete kouri. Se pa sa m mouri. Ou wè menm byen m t ap fè a, byen an t ap tounen mal ankò. Antouka Bondye pa t ap kite sa rive. Ou wè m pa konn kay la, m mande anpil moun anvan m rive la, m mande kote sè kè kontan rete la. Bon gen moun ki pa vle pale men yo pa konn kiyès m ye, yo panse se move moun m ye. Yo esplike m lè wè m vini, m vin di w pa pran lari a, lari a pyeje. Zòn nan lontan, zòn nan se yon bon ti zòn zòn nan te ye. Kounye a, tout gangstè kounye a lage nan lari a, chè. Kòm m di w di yo arete li, m ta swete yo pa t janm lè yo voye l penitansye yo pa lage. Pi arete Jerry men e lòt la ki la kounye a la. Lòt la genlè pi rèd ke Jerry toujou wi. Sa sèlman ap fè wi. Nou mele nan peyi sa. Antouka mwen m pa prete. Pase se pase m te pase vin di w sa. Pran prekosyon, pa mache nan lari, rete lakay ou. Se pa sa. Si nèg sa yo pran w kwè, si yo pa t gentan pran w, y ap fin avè w. M p ap sòti. Enben, wa salye vòlè a pou mwen tande, mwen m pa rete nan. Dakò, mèsi anpil. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, wa pouse pòt la pou mwen silvouplè. Enben ok. Wouch! Ay gwedan! Monchè m ap di w sa, lè w di w renmen asosi a, se lè a m pral wè si w renmen asosi. Baligad! Tonnè kraze mwen. Mwen menm m ap di w sa ou pa vle kwè m, si w vle kwè w a kwè. E m ap di w nan jou k ap vini yo la, si w pa al abòne a chanèl Maxony an, ou dòmi deyò, ou fè bèf! Ale pitit gason mwen, pitit fi mwen, cheri doudou, al abòne w avèk chanèl Maxony an. Maxony, atis kè kontan. Baligad! Se mwen asosi k di l epi m kanpe dèyè l. Gade w ap gade m w ap souri. Ou pral plis souri, paske chanèl la pral pot anpil pwovizyon pou ou. Men w magi nan sòs ou. Baligad! N ap ba w plezi, n ap fè kè w kontan. Epi w pa vle rann nou sèvis pou w al sou YouTube pou w al abòne avèk chanèl nou an, Maxony kè kontan, Ma Christina Meli. Nou tande? N ap fè w konnen w pa vle fè nou kè nou kontan. Hello guys, kòman nou ye? Kòman n ap bouje nou anfòm? Se pou nou abòne avèk chanèl la si nou renmen m ok? M renmen nou, m renmen nou anpil. Mwah! E bon, e men, lè w di gaz la, mwen m p ap di gaz tou. E yo gaz, abòne tande! Ou tande gaz, pou m fout ou plezi.